Non li se Kala. L ap viv ak manman l ak bòpè l depi l tou piti. Depi li te gen dezan, manman l te vin avèk Woje. Woje, se te bèl vi, bèl bagay paske Woje te toujou mennen l soti, achte ti jwèt, ba l ti kado, mennen l soti ale sou plas. Pafwa manman l toujou la, men pafwa manman l pa la, paske manman l fè l konfyans anpil avèk Woje. Men, bagay ke w pa t panse, se menm Woje sa ki pral vle Kala kòm fanm. L ap viv yon vi inèsplikab. Malgre li gen tout sa yon moun dwe gen pou l viv, men, ofon, se kè l k ap dechire. Lè li nan lari ak zanmi l yo, se bèl vi, men, depi l met pye l devan pòt lakay la, se tankou li wè l nan yon lanfè. Paske, sa yo rele vi, pou li, se li k pi difisil. Pandan chak jou, tout moun wè l ap byen viv, men, ofon, l ap mennen yon vi solitè. Pafwa, dlo nan je l konn sèvi l tankou se dlo k ap koule pou plen yon pisin. Li sanzespwa. Yo maltrete l, yo imilye l. Pafwa, li konn mande Bondye lanmò, paske li konn di, Bondye, l pa wè pou ki egzistans li sou tè sa. Men, Kala tèlman ale pi lwen, li menm vle tiye tèt li. Men, m ap mande, èske se lanmò a ki solisyon an? Men, bagay yo tèlman di pou li, li pa gen lechwa. Menm manman l pa janm kwè nan anyen ke l di l. Li pa janm kwè ke Kala ap ba l verite. Li tèlman renmen Woje, li tèlman damou, li vin fou pandan ke Kala ap ba l tout verite yo. Ann swiv pito. Men kounye a la, m tande yon ti pawòl k ap pale. Ay Kala di m ou anvi kouche. Kisa? Mwen anvi kouche l? Ou sezi? Kala ki di yon bagay konsa? Franchman, m pa ka konprann bagay sa. Ou ka di m plis toujou? Paske m anvi konn. Carla di, ou sou prè pou kouche, ou kwè se yon bagay tout bon. Ou ka esplike m souple? Paske m poko fin vle kwè nan bagay sa. Mwen menm, Roger. E, m pa kwè se sa. Li ka se yon lòt bagay ou ta vle di, men pou chanje l. Men ou jèn vre. Ou ka di m kisa w fè Kala? Baz, kòm ou poze m kesyon, m ap reponn. E m sonje ke te gen yon tan m t ap pale Kala men kòman pou l viv. M t ap di l kijan vi an ye, kisa l dwe fè e kisa l dwe konnen. Li te menm arive di m de pawòl ki pa t janm nan sans mwen. Sa pa tout bagay sa wi G. E ta mwen twòp pou mwen mò a ki kofre nou konsa. E sa ki te nan nivo ke m ye a la menm. Yo m dakò. Mwen menm mizik m ap tande la e mizik vi la vi nèg la. Ti pye kache mwen. Oh nèg yo gimme. Men rat manje kache mwen nèg. Yo wè sa rat fè m nèg. Shit. Ou pa fè womans kache m ap la jodi a. E m t ap byen pase a madanm m la wi. Yo, banm yon ti lè. Oh, madanm m ta sipoze rive la deja wi nèg. Yo. So, m ka di Kala pa timoun piti ankò. M te just kite l fè sa l vle, sa k ap fè l byen e sa ki fè l plezi. So, men m pa t janm panse Kala t ap janm di yon bagay konsa sou mwen. Pou jan m ye ansanm avèk Kala nan kay lan, sa vrèman fè m mal. Men, poukwa Kala gen pwoblèm ansanm avè w? M rete kwè pou Kala te fè gwosè manti sa sou ou, Kala ka touye w tou. Ok, m konprann. M ka mande w yon sèvis? M ap tande w. Sèvis ke m pral mande w la yon ti jan dwòl. Men kisa l ye? Tout sa Kala fè nan lekòl la, ou pral gen obligasyon pou vin di m. Mache la, kote w ap rive? Ah, pa enkyete w, nou prèske rive la. Talè konsa. Ou konnen bò kote moun. Nou fini. Bonswa. Kòman madanm? Kòman w ye? Bon, anfèt, m ka di mwen anfòm paske m medite anpil nan tèt mwen. Paske, pou m klè avè w, imaj ou gentan enstale nan mwen. Ann pa rete pi lwen, paske m ansanm avèk yon moun fòk m pale. Jay se Dan. Se Jay? Dan. Anchante, Dadi. E sa, Dadi, se Carlos, se zanmi. Non, se pa sa. M pa ka. Èske w te kenbe m konsa, non? Ok, m pa konnen èske m ka fè sa. Bon, pa gen pwoblèm. Sèlman, m pa ba nou di lòt koze, non? Non, sèlman. Ok. M ap jere sa. Se pa pral nan. So, anfèt, baby, di m kòman w ye. Paske nan pase m, ou travay anpil e ou rann mwen mal alèz anpil. Paske dèfwa m anvi konn kòman w ye, ou yon ti jan flou, m pa ka tande w. Sa yo ban m pwoblèm dèfwa lè m ap rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Mwen sa t ap di Carla wi. Anfèt, tout bagay ok. Ou pa bezwen enkyete w, tout bagay anfòm. Ou mande m poukisa m pa rele w Carla, pa vre? So, m p ap ka rele w non ankò. Rezon? Rezon an li trè senp. Paske nan tèt mwen, ou gentan madanm mwen. Wou, solèy la fò, fè m mache twòp. Ban m tounen lakay mwen. La tèlman fò. A kondisyon, lè Carla ap di m, ap di m, ap di m, m ap di w, veye pou w pa lage li nan lari. E mwen koze a wi. Ou ka wè m ou pa konnen m. Nèg ki pa fè zewo a wi. Donk, sa, m ap bezwen kapasite sa lakay ou e pou ban m sa a 100 pou 100. Kala menm pale ansanm avè yon jenòm nan lekòl la, w ap vin di m li. Pou m byen di w, Kala mèt pipi ou wè se vin di m li. Si m te ka pran foto a, pote ba w m t ap fè l. Se sa m vle. Men, an retou, kisa An retou, kisa w ap ban mwen menm? Bon, m deja di w sa deja, se mwen k koze a, ou wè m ou pa kwè m. Ou wè sa w ap gen nan men w lan? W ap wè di w pa t panse sa. Jere travay ou. Epi, ban m ba w nimewo telefòn mwen. W ap wè. Avèk plezi. So, rele m pou ka di m tout sa k pase. Ou te mande pou mwen? Men mwen, m fè w. Ok. Ou konnen, sa fè m yon tan de plezi anpil a chak fwa ke ou bò kote m epi m wè ou souri. Paske cheri ou fè anpil bèl bagay pou mwen menm. Sa ka rive m ansanm avè w, ou ka pa arive konprann e ou ka pa arive wè tou sa ke cheri ou fè pou mwen. Men cheri ou fè m yon tan de plezi anpil. Menm si l pa t fè anyen, ou t ap toujou di li a gason nou ye. Wi, m te di w sa deja, se pa m t ap pale avè w deja. M di w sa, wi, parapò m se yon gason, e m ka vakabon tou, paske m se gason. E se toujou di w, e tout gason se gason, nou tout pa menm. Men m jis vle w ban m espas pou m pwouve w ke mwen menm. Antouka, ou pale avè m, ou wè m, Ya. Pa montre m si w renmen m tout bon vre. M oblije di w wi m ansanm avè w, m oblije di w wi m madanm ou. Ok. Se pa sèlman lè moun di sa, yon moun ka pwouve ke. Ok, ban m di w. Tankou, m pa pral anvi tankou pou m ap fè yon seri de jès pou m deranje w. Anfèt, ou ka jis di m kisa ki ka deranje w? Pou m byen di w, pa gran choz. Sèlman m pa renmen moun ban m manti. Men. Darly, m espere ke m pa deranje w. Non. Ou pa remake ke lanati kontan? M pa fè remak la. Ou ka pa fè li an menm tan tou, li se pawòl. Ok. Tout an m di son kesyon. Eseye poze m si m ap ka reponn. Li di m pou m di w konsa, ki bò w prale? M di l m pa pral okenn kote. Wè, fò ta di l te di m ou ta pou m repons konsa. E li di m pou m di w tou, si w pa gen kote w prale kounye a, pou m akonpanye w, si w pa t bezwen kote pou m rive avè w, epi aprè mwen menm pou ale avèk kote pou m rive. Nachè an fòkè. Se vre, l fòkè, l konplike tou. Se pa sa. Merci, je sais. Eskize wi, depi talè m nan lari an m ap mache, yon moun m ap chèche la. Men solèy la tèlman cho, m oblije di ban m yon ti nan. An pasan, nan zòn nan la w rete? Wi, pou ki rezon? Lòt jou, pandan m te chita pi ba la, epi m te wè yon ti katrè. M tèlman renmen ti nèg la anfen. M te oblije retounen pase l ankò. Men poutèt m wè w, kòm ou di se nan zòn nan la w rete, m pa konn kòman w ap ka ede m. Paske m tèlman renmen ti gason an, anfen pitit. E, pa kite Kala konnen w si nan konvèsasyon avè m. M ale. M te kontan wè w. Ok. Oh Jezi, yon ti jwèt bèl nan menm nan mesye. Jan Kala sa konprann se yon afè ye. Anyway, kounya la, e m mache sou li, m mache sou li, m mache sou li, an verite. Kounya la m nan dèyè w Kala. M pran pretèks ou konnen plis, ou plis, ou plis, ou plis. Men zo a sa. Ou konn sa k rive m la, m ale m remake non paske pandan m t ap nan konvèsasyon an m te ka voye ti bagay. Ou serye? E se paske w souri epi w ri ki fè m sa se. Tchay. Se tèlman tounen. Poukisa? Pou anpil bagay. Men pami yo tout m jis avè sa. Oh, ou jis anvi zanmi m? Ok, pa gen pwoblèm. Ou di m ke pa gen pwoblèm. Non, m se yon moun ki trè dirèk, si m pa t vle, ou te mèt mete syèl la, tè a, sa pa t ap mache. E moun tou, ok. Dakò, fòk ou di ke w se yon moun ki trè dirèk. Sa w panse si m bèl? Gason vle mesye. Paske baby, m son moun sosyal, m ap vin ede m jere moun sosyal. Ok, anfèt, m pa prete pou sa, paske konnen m te gentan deja di sa, e sitou m gen toutan sousi pou m wè jan moun nan l ap kole sou m, m jalouzi anpil, mwen pa Se jalouzi ki t ap fè l wi. Men se pa, tande, tande, men se gason pou pale avè l. Kòm m wè se gason, ya pou m vin ak zen. Epi arèt cheri. Antouka cheri, ou bèl anpil. Mèsi bokou. Se pa Carla, tifi chanm nan. Oh! Jan l pran pòz, epi tou, sa bon pou medam yo konnen. Humm, an m fè tankou m pa wè. w t ap pale, mwen tande bagay sa yo, mwen pa dakò. Jalou. Antouka, Antouka, Dali, mwen kontan wè w. Menm sa ti sèvis m ap bay ou, mwen kontan wè w. Jis pwoteje m pou mwen, silvouplè. Ah, se posib. Pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Bye, Dali. Bye. Chérie. Antouka, mwen, ti kè m te gentan fini la, wi. Ti kè m te gentan fini. Aye, m pa ka vin yon kote ansanm avè w, moun nan gentan anvi antre sou konsa. Ou pa fè m konfyans ankò. M fò li, men m jalouz, ou konn sa deja. Pa enkyete w, bebe, ok? Dakò. Madanm, ou ka fè jalou la, wi, papa. Ap fè jalou, bebe. Oh, li vin a zanmi l lan, oh, li jalouz, men ni w ap pale. Di, oh, cheri. Ou pa tou di sa nan bò lang deja, wè sa? Si se griyo m se bannann peze, wi. Alèz, monchè. E wè la, game nan pral fèt pi byen, monchè. Yo, ban m di w, li te gon ti pwogram ki t ap fèt deyò la, wi. Ok, ok. Ay nan ba pito nan di kèk grenn biyè nou nan fin pale. Mwen menm ka bwè menm. Ti gade mwen ap depale la. Pa fè sa monchè. M vrèman ap chèche. M pa konprann non. Kisa w vle fè ak moun sa? E pa anyen m vle fè avèk ti nèg la non. M te jis chita la fwa dènye epi m wè l, m renmen l, epi m te oblije retounen pase nan zòn nan la ankò. Men m pa wè l kòm ou se nan zòn nan la w rete, w ap ka ede m jere sa, silvouplè. Ou renmen moun sa. Men m pap ka, bon m pa konnen kiyès, m pa konnen ki moun li ye, m pa konnen kiyès ou te wè. Vwala. M te, m gen foto l wi, m gen foto moun nan. M ap montre w li. Wi, men moun nan. M pa konnen kòman w ap ka ede m jere paske se nan zòn nan la w rete. M rekonèt li wi, men se lajan ki pou ede w. Jan w di la wi. Gade m, ou wè si lajan pa pwoblèm. M pa t janm di lajan te ka yon pwoblèm pou ou non, m senpleman di lajan p ap ka ede w. Depi talè a m ap mache nan solèy la, m pa kwè se lajan ki te ka ede m. Konbyen kòb pou m ba w? Konbyen kòb? M pa fè sa pou anpil kòb non, mèt ban m 4000 dola. 4000 dola? Yon ti bèf m ap achte? Se yon moun m di m renmen wi. Sa pa gade m, si se pa yon bèf ou pa m pa konnen. Dayè w te deja di m lajan pa ka rete w. Ou ka fè chwa, swa w ban m li oubyen w lèse tonbe. Kòm ou mande m 4000 dola, m pa gen pwoblèm, m ap ba w 3000 dola. M pa enterese. Ah, menm 3000 dola pa ka fè cheve? M ap vin pran l. Vini. Ban m nimewo w epi m ap jere tout bagay. Enben ban m mete pou ou. Men ou mèt rele m nenpòt ki lè. Enben ok. Kòb mwen nan men m, nèg mwen. Pa gen pwoblèm. Oh, se pa ka la sa. Sa fè 3 fwa mezanmi. Kounye a e wè granmoun nan e pa mwen ki konnen si timoun nan ta rive. Se move koutèy pou mwen. Kala? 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 Mezanmi, gad eta tifi a. Kòman gad eta tifi a? Men sa k pase non? Men sa fè 3 fwa wi. M jwenn ou nan pozisyon sa. Epi nan menm eta a wi, ou trè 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 atriste wi. Sa k pase? Di m non. Di m. Pa gen anyen. Sa vle di si m chita la, m fè yon ti chita pou kò m, m oblije atriste pou sa. Moun pa gen dwa pou fè yon ti rete pou kò m. Men Kala, ban m di w yon bagay, li make sou vizaj ou. Li make sou vizaj ou. Ou pa bezwen pè di m sa k ap pase. M panse byen ke m ka toujou ede w. Yon bagay w ap mande m, ou oblije pwoche pye m konsa. M pa gen anyen. Men se pa le moman pou w ap pran konsèy. Nou se vwazen, nou se vwazen nou. Sa vle di si gen yon bagay k ap pase, nou sipoze konnen petèt pou nou kapab pote kèk pyè. Mwen pa genyen anyen. Mwen pa gen anyen. Mwen chita, m chita, men m pa gen anyen. Kala, si gen yon bagay k ap pase, m sipoze konnen. Ah bon. Antouka, pa gen anyen k ap pase. Vwala, ou konnen. Sèt, ou wè nan pozisyon mwen an, m si e sèten ke menm ou ou pa konnen. Men, ou wè sa k pi fè m mal la, gad cheve w. Men, menm penyen ou pa penyen. Ou wè? Sa vle di. Tankou se yon timoun ki rete lakay moun. Pandansetan, ou gen yon gran fanmi. Di m, di m sa k ap pase. M pa gen anyen, oke? Vwazen, m pa gen anyen, m chita. Sa k fè m pa penyen, se jis paske m te santi m yon ti jan m pa ka mete penyen nan cheve m, donk m pa penyen. Se vre, m se yon moun ki renmen penyen, osinon si m pa penyen, w ap wè m toujou ap rale ti afwo m bay sa, men ka gon moman ki rive, m santi tèt mwen pa vle mete penyen nan ladan l. Kot sa w pa ka konprann nan la? Oh oh. Ou wè la, fò m rive yon fason sou Djena. Paske m fè preparasyon pou sa. Lide li deja la, m konnen kòman pou m konvenk manzè. Paske se vre avè m fè erè, men nou pa t sipoze pale mal konsa avè l. Fon gwo erè. E dayè m renmen Jane. E Jane konnen m renmen l. Tout fason. Oh, Kala, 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 Kala. Oh God! Ki bagay pou mwen konsa? Mwen pa. Fè ti chita mwen kote tou. Mèt alèz wi mafya. Ki bagay bon? Kala m konprann, m dakò. Men m panse byen ke se vwazen nou ye. Si gen yon rele, si gen yon pi mal, se mwen n ap rele, sa vle di si nou kache, sèt m pa konn anyen, men la sèl choz m panse si t ap gen yon bagay, ou te kapab di m. Si nou pa vle di m, poul byen. Piga lè sa pi tris pou nou rele m. Byen m ale. Yo gon soumoun ki nan kò yo moun a vrè di mwen pa fè sa m pa konprann mwen menm non malgre tout efò m fè pou moun pa wè kenn tristès nan vizaj mwen men sa pa anpeche ke moun wè nenpòt moun ki wè map ki konnen map di ke m tris m bagay menm si m pa di moun nan sa m pa renmen bagay sa non m pa konn kòman pou m fè pou vizaj mwen pa make. Son tèt sa wè, ti flè sa m pote l. Majorite fi tou renmen flè. Mwen m panse ke ak sèl ti flè sa, w ap padone m. E m ka menm jwenn yon vye kraze, sa w panse? Bon. Talè, de tout fason, s on gran djètlemèn, ou pa ka rete kanpe pale. Se rive sou djèt. E sipliye cheri a, paske. Hey!